la polis te patoprense, 5 gang ba mouri. Yo travesse, ok. Operasyon tap mene, jounen jodi ya, pou jwen tout gang yo sou TikTok, yo ap fe live. Mm? A vre, gang yo sou TikTok, yo ap live, yo ap met kozate, an gen problem. La polis te baken nan departman la tibonit, gang nan fin tou yon kantite moun, jounen jodi ya, yo jwen mwayen, pou yo ap djou konsay yo pral remasakre populasyon anko. Ils ont fait l'anniversaire. La police, ils ont yo, attaqué le basket-courant de Saras. Ils ont arraché barrière, ils rache arraché porte, ils ont machine. les oui, machines. passé mes sous-gangs, ils ont Et puis, hier, yeah, Marcus, gang nan sortie, poste péagé, il a touché l'argent. Mais c'est quoi l'histoire C'est quoi l'histoire Men jounen jodi ya, se akaye, moun ap lan CSOS, CSOS bagay la komplike. Gon problem nan peyi da iti. Mm -hmm, se mati problem ki piti ditoun. Gon kesyon grangou nan peyi ya. E, estitisyon ki leve vwa pou di Aisyen wap moun ak grangou, mm -hmm. se pa, se pa chef nou yo nou. Se de zorganizasyon internasyonal. Mm -hmm. Tan zan tan, chifyo pa sispan augmente. E milyon pa yotou pa sispan augmente. Asi, tout an tan ge plis grego, se tout an tan kob la pou augmente. Mm -hmm. Me, papa mde toujou dim, la an bezwen gran moun premye sa pou cheshe, premye problem pou cheshe rezoud. Se asyo ou gen manje si mwa la kayo. Gen mm -hmm. de travay ou pral fè makis se manje si mwa pou gen. Ase distos pou ta gran gwa wap gen tan travay pou ke ou gen manje anko. Mm -hmm. E lè ke mwen te nan setyèm anè, mwen rappele m, mzami fòm itak 509 yo kap koute, na profite salye garin, E Marcus mm -hmm. en yon tig ansem avek yon chen. Tig la nan foreya. An menm tatou goun lou ki nan foreya. Moun kone, yon ap chache manje lot. Mm -hmm. Men, istwa plis sandre sou lua ansem avek chen. Lua mm -hmm. nan foreya al meg. Mm -hmm. Afe l babo. Men ti kol biye du. Ato, el pa jwen nan pil manje pou li chita la pou la ap dormi. Pa el li pou leve pou al chèche manje. Lese ou pou degaj ou pou chèche manje, Makis. Pou peye kay pou fon paket bagay ou pa kap gra, ki intasyon? Mm -hmm. Kamo fè gen tan pou ap kouche dormi pou ap lezi? Aki bagay kon sa. Ebe koun ya la ap an dan lua ap flanè nan foreya e pil kwa zavek chè. Chè an gra. Mm -hmm. E pi chen yon gade, le chen yon peton, il di, kom ou fe, ou fe meg kon sa? Kade zok ou bet la? Ou waj jom gwa wala jen dem? Chen ap chay sou lwa. Lwa di, ou ka wem meg, mwen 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 liba. Mwen fe sam vle, mwen bale kote mwen vle, ou mwen mwen gado ki bine gra. Hmm. Ou pa ka fe tout so vle nou, e gado mwen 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 liba. Nepot la yo deside meto nan kaj, yo kapab meto nan kaj. Men mwen men, agi piyes moun ki kapab azade yo, fe m bagay kon sa. Cheyan fache, oujoure l resta vek. Cheyan mouve, men cheyan baka koui sou loua, le vi redol lale. Gen yon jou, met cheyan avèk divers lot deside ale la chas an ba forea. sou kyes yo al tombe ma kus, mm -hmm. se sou lou a. Ay, ay, ay. Le chen yon rive, li we lou al di, ah, se pa ou men, se pa ou te fe de respektan se ma ven, nan? Jounen jodi a map met men, map met men an bolou, map met bakay mm -hmm. pou gason. Polis ya chen, chen yo gra, chen yo ansante, epi, met chen yo, yo yo sene lou a. wadi ket, an sa miye la, moun chefo mfon chwa. Swa ma ple woy, pa fe sa mwande pa de oubyen mchwazi moun ri takou, takou eyo, mde kapap dil kon sa. Bakalitakoun, mm -hmm. eh, lwa ba moun. Ebyen ma küs, sa ki pase dan zeyan gasom, lwa, pran pozisyon. E pi tout chen yo ap japer men, geye ki nan chen kap kouri men, jen lou arete ya, yo we lou ali mem la batay pou l'fon kou. Konya la, chen lte kase met nan bol li ya, e pi chen yon di met men, lagem, lagem kouri sou misye, lagem, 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 lagem. chen yon kouri sou lou wa, di men mral depose, mral arete misye. Adan mi si ap sote vin sou lua kon sa. Lua kap. Adan mi si an baga. La. I kebeshin. Kebel kebeshin gasom. Che komon sap. Che apè. Che ap diayi. Ya kwa dan lua travesel biye pe se sa. Che ap bayisan. Che ap bayisan mimi. Che ap shivoke kol li kebeshin. Adan ton sa. Gason, mèk chen yo ki te kampe, rale pa ke flech yo. Flech pou lou. Flech! Ase, yo pa kakouri sou loua, tout ale loua la ge chen yo vilken beyo. O nyala, tan ki yo bay flech, loua li mè mi kontin ya pfe rezistans an baga gan chen yo. Li di, se vre ke map mouri. Men gren sa, map trason ek zamp sou li. Gren mm -hmm. sa, map tou alon se mavel, lèl ou wafin asyrel makis, chen yon mouri, li lage chen yon ate, yon si lage chen yon, yon pil flech li nan dol, li leve tet li, li gade, met chen yon, e li gade lot chen yon tou, yon se depi yon ke moun chen yon, yon biy mounje chen, lot chen yon getan frikat frikat yon pe, li gade lot chen yon, E non selman sa, tout l gade met chen yo padal ap niche bouch li. <laughs> chen an di kon sa, san enmi an ban. E padon, lou an di kon sa, san enmi an ban. Li niche bouch li, epi l mouri Marcus. Ki de sityasyon di fisi lou touvo, se pou m di yo, pou ge pou soufri, men soufri wap soufri ya, wap soufri ya vek respet, wap soufri ansan wap soufri ansan vek dignite. Il y a des positions rivero-allemandes, pardon, que pa ne devez jamais respecter encore. Jamais. Il y a des situations difficiles ou trouver, ou grand goût, c'est koto pa pas chercher manger. Même si ta venez de non allemandes vous ne mangez pas à gogo, respect, honneur, ou di ou pas de gagner ou Vous manger c'est vrai, mais chaque fois, il y a des gens sauter. Et vous venez très petit devant les gens. Oui. E malerese man, Marcus, se ke tan zan tan ou joun an organizasyon sa yo kap prononse, kap soti de rapor sou kesyon gran gounan peyi da iti, mm -hmm. men ou pa chan mwen dirijan yo, yo men, yo pren responsabilite yo pou di, e men, an al plante la tenon. Paske, organizasyon sa vini, gran gounan peyi da iti, ed, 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 a 1 million haïtien qui nan niveau grand Ça, 5. Sa nan niveau grand 4. Sa nan yon bay tout niveau gen nan pays d'Haïti. Mais les organisations sa te fek de dans nan pays ya. Le sa, se 1 million haïtien ou te gangou. Comment mm -hmm. fait jouné jodi al 25 millions Même organisation sa la continue à bay manje, aide pou sauve moun nan gangou. Fou wè la gon problème. faut wè tout, jande organisations sa participent à nan gangsterize pays ou la, ou gon choix pou faire. 10 haisyen grangou, 20 haisyen grangou, 60 haisyen grangou, 1 milyon haisyen grangou, si nap mouri, ok, yon ekip mouri men konen al travay, 3 mwa apre, sityasyon an chanje. Sa 6 mwa ki sot pase la, Makis, 6 mwa monte desan, 6 mwa ponon se diskou, 6 mwa fe makak. Men mwen gode di ri, gouvenman pa plante. Or, oh, nan 6 mwa ki sot pase yo, tap ge ta ge derekot dirik fet, ta de gasan. Oui. Me, vol te monte la, nan sen mwal la, ge dirise de mwal edmi, tap ge derekot dirik fet. Mm -hmm. Sa ve di, si lem blante on grin mayi, nan espas de mwal edmi, to a mwal, pral bom de zepi, pou ki sa ma plen gran gou, se pa te ak pa kafe manje. E kantite moun ki deplase ki te kayo, Jan yon sekiriti ap va le teren, ne gyo pou kon jan m konpren ke ed pa rezout problem gregou nan peyi. Tout otan wap cheshe ed, se tout otan bagay la vin pi komplike nan men ou. Ase le wap bote tout kote chak sak rentre nan lakay ou makus, li vini ansama vek ou enerji ki vin mette ansama vek enerji pou la nan batay e pi sotan deya peyi sa. Pas jamais stabilité. Allo bonjour, comment la vie aille? Comment département la Tibonite levé pour mater? Bonjour Foucault, bonjour Marcus, bonjour à toutes amis, internautes, téléspectateurs, téléspectateurs, auditeurs, auditrices du partout qui est blanché. Nous comptons pour nous rejoindre matin pour informer vous comment département de la Thibonite est passé journée ailleurs à comment levé pour matin. Nous ensemble activité au département. Seye ripren choto nan gran vil yo e nan vil seman ki aktivite yo ap bouje san pi es problem malgre an konbouman e kantite moun an plus seke vi nan ap vive nan vil la malgre an pil la yo ap konne de situasyon tre difficile pou se se deplase. Akoz ensekuiti ki genye nan rejon balati bonita presipalman nan komune liankou, komune tigvye, an kes route nasyonal lino en an, nan kaf ou pey mou pey, ak konsonde ki genye plizye. Milye moun ki deplase da e, e pou masak ki fet nanpon son diyen, de divers organizasyon ki aranje ki genyen, e de bilan ki yo mette, e anplase kapemete ki yo pale de masak se la, e, yo fè valwa de 115 moun ki moui, ak 6.770 moun ki deplase, kalpè refij nanpon. Vil Semak, e jist pou mwontre nan ki nivou ke si tu arret, kre komplike par rapport avek kantite moun ki deplase yo e si la yo ki al nan santa di berjeman e si la otou ki pa gen kote menm pou y ale yo touvi yo nan sitwasyon ki ekstremman difisil, kote ya prende avek ansam otorji yo pou kontinue a aranje, pemete gen sekwite blokab pou tene la kayo vonske yo pa santi yo konfotab nan espase kote yo ye ya si yo tou nan likol ou bie e nan espase kote yo depoze yo la wotou kap vive sou klasa Filip Gerge nan vilsemak yo mwote ki sitwasyon paret tre komplike pou yo mm -hmm. eske la polise komanse menen operasyon nan balati bonite nan bas gangrif sa vyen menon, bas gangrif yo santi yo tre konfotab, ou kontrere ayer se te gou fèt nan Savien e mèche yo anonsè divers massak y ap fè nan divers lokalite a travèr debatman pami yo Jean Denis nan tèt l'Island porske Lixon e lan chèv gang Savien e si, si te nou Jean Denis pou l'di ke e moun Jean Denis mèt pripare yo lap gade e nan kijou, ki jou ki dat pou l'bay bandil yo lod pou al fè yo massak Lixon e lan telman alèz Foukou ak Makis e bè gen onkazè kè kè nan 3èm seksyon kominal tirize la tibounikite lan se yon SOS par rapport avèk plan bandi ou gen pou yal atake zon nan kote lap dirije a, ebyen Likson el an disi kazek la kontinue nan lase pa ou sa yo, lap voye 50 solda al pral kote liye a nan zon plasak. e ki nan 3e seksyon kominal ti rive la tibonite. Jis mwote nan ki nivou ki bandi, e si la ou mwote ki yo pwisan, mwote ki yo papkanyen, pa da prezans la polis nan divers unité spesyalize kenyan yo e nan departman la tibonite, e bi avan eswan, bandi bazgan koufè ki dnape pou biviti 6 moun nan lokalite Graset, yo an situasyon ki bote, Chris Perez, bay moun kapviv nan 100% de, e si la ou kapviv sou route nasyonal lino 1, yo mwote ki yo pa alabri. Likson kontinye pou ldi, te mette gen seksyon blende, ki sou pon sonde, sa pa ka empeshe l, pa ale pon sonde, el pense ke populasyon tabal vin mande l, eskize ton ton chef koske nou te vi fè masak e nan zon nan, ebyen pou kon nye a, e, e, an nou chèche an tot, mi wè se pa sa ke moun yo ap chèche, se pa an tot ke moun yo ap chèche ak li, ap wè l fi de masak ki se pase, e san moun E blese di les lot, ebyen, eh li di, li kontouti si kwen ponsande, kishan blende, ki nan ponsande yo pa ka empeshe li se deside yate pou li yon fè, on lot masak nan ponsande. E voy sa pemet ke moun yo panike, an pil nan moun ki te semak, pou vin nan, nan ponsande yo oblije retoune semak an konp ou mwen, e yo kapab poteje la viyo pou pa viktim an ba exaksyon. bandi, bas, gangrif yo ap vin fè nan zon nan. Pou sa ki konserne aktivite yo nan Vilsemak pou maten, sa ki gen pou avek transport, yo leve yap fonksyonè, kel te taksi motosikleta, yap fè mouti desan nan, e kamyonet yo prezant pou menemoun yo nan divers aks ake yo brale, e yo kabri makè gen ke kamyonet kap chaje nan stasyon pou grandifiksyon pou vini, nan pon sonde eske y ap travese pou y ale lot kote, paske sitwasyon pare diffisil, ka foupe la pou kote pou fasil, paske bandi bas gen grifyo fe kwe, y ap sime kout bal sou kelke so a machin ki yo jwen, ki ap pase kelte sou wotan, dan si yo pale negosasyon ak yo, sou route nasyonal nimeyo en. Se ta dir, prezans ofisye kenyan, prezans divers inite ki deploye nan nivou depatman la Tiburita li poko efikas la pou populasyon nan proteje la vyo poske se populasyon yon kontinye apak konen, mize noan an ba bandi, baz gangri, fyo kap presa ou vle ak sa wapito. Kesyon ekolomi ak la jan, e ki pase ki le nan vil semak, e eh bien, li gen gwo konsekans la sou bon foksyonman populasyon poske bankyo touze yo nan ritu, yo page kantite la jan, pou yo kapab ba bay servis avèk klientel ki yo genyen. Sa fè ki yo redvi sou tout kantite montan ki moun yo takab anvi al seche pou regle kel ki so sa sa wot agi pou regle. E de sa pèmèt anpil nan moun yo trouve yo nan enkonfrontabilite yo mande avèk otorite ki nan bank central yo pou ou mwen kade situasyon pou remedye akli porske bagay sa li twa dire li pèmèt anpil moun ki genye operasyon vi al fèl opital, anpil moun ki genye operasyon. kalan mo, ebyen, eh yo pa ka ripon avek ansan bezon familial sa yo, fok ou mwen, yo wèk jero kapab jere problem sa pou l'parite tro djure an de dan peyi da iti, paswe situasyon divisil an pil. De an eglise semak, aktivite yo a pa fonksyone, men depi apre evasyon ki te fet nan pkison sivil semak lan, ebyen, eh pa gen tro gwo atroutman ou bie tro gwo foul nan yi sepas lan, men mm -hmm. se pa rapeshe ou kwaze kèpon kèmèm kap vake avèk aktivite yo, nan site ni saj sajè ya, jan situasyon parè divisil. Nansasyon pwant ou prens, ap chaje pou pren direksyon e pote prens pou almen e moun yo an sotan pa Semak, porske situasyon de jounjou, moun yo fè kouè route nasyonal la, e la bin pi divisil, porske yè, yo te sou goup presyon, le yo te pase, yo te wè, monsye taliban, Jeff Kanaren, yo te sou depil, yè milite yo, avek Zab Nameyo, sa te bayo, an en pil enkyetude, me sa patan peche ki yo te travesse kanmen, porske chou fè respektè kondisyon ki se peye, e nou a pasajan, eh yo te fèl, yo te travese, Routes nasyonal, di mè ou en, pou n'fon koujè sou 5èm seksyon, seman, kase la ou kap vi ve nan la ganj, nan mou kozel, yo fèn konen ke situasyon pare trèz difisil pou yo, a koz yo pagin d'lo pou yo travay la tè, yo exije Ministè de l'Agrikétu ou d'EVEA ki a travè Departement Latibonite ki reprezentè Ministè Agrikétu pou panse avèk situasyon yo mèm ki vi ve de Agrikétu tout simpleman ak fè jaden, epè depè yon bon bout de tan la, yo par kon ak kisen si, yo dwe adrese yo koske Lo, Parisan vinjwen yo baga la difisil anpil-anpil. An yo mande otorite yo pou yo ajipi. Vite ke posib sou kesyon sa a pou ka pemetan ke yo fè manje anpil haisyen a soti an Republik Domeken. Yo pral bezan plis manje pou haisyen manje an de dan peyi an. Ebyen, yo talwe genyon politik pou augmante kesyon agrikiltu nan nivou departman latibonite ki kab rezou da poublem e insekuitè alimentèr ke divers organizasyon non-gouvernemental internasyonou ap pale presse chanjou nan rapoyou. nan ponson de ki jan leve pou mater. An nou di ou nan stasyon, pa ge trot machin ki stasyon e nan espas lan, e mem jan tou, e ou pa we trot motosiklet kape va e vye nan ponson de, porske yo tre pwidan, yo pa kon ki lek a ge envayisman, e ben e gen keke ti machin kanmem, ki pren risk, ki vin nan nivou machin ponson de, nan mitan machin ya, pou vin nan likide ansam de sa ki ou gen kom prodwi, malgo fe kwe, e ben yo pa jwen moun an ki pou vin machin de, nan me ou le jwen on gen moun, e ben se ak prike yo pa vo, e ben moun yo ap vin bay pou ansam de zerte ki te isfasa e moun vini pe espas konsonde. Li difisil pou kwasi de motosiklet ap fe mouti de san konsel kou. Ou ki nou a kwasi ave kon motosiklet kap frekante out lan. Ou ap fe ou mwen 30 a 40 minit avan ki wè yon lot motosiklet ap pwente paske populasyon pou kwenjam an konfiyans mal gen prezons la polis nan zon nan foko ak makis. Sin ki te konsonde nou toujou gade ki jan kafou pelan e. Kafou pelan ki se krev kèr. Se tris. Ou ben mouch ko pa wè nan isfasa. Pwese ke moun yo trep wou dan yon pa frekante isfasa di tou. E si Eh Depi yon bon boutan la, yo a seje yon dan yo pa ka soti, poske la polis ak ka divers group, ak ka pte rezistans toujou a frape kont moun ka soti an de dan. Isi la, yo ka soti nan san vil tirivye la tibounite ap konen situasyon ki an difisil, poske yo pa ka soti pou yon aprovisione, mm. eh yo kren nan pou lè a soti pou la polis ap avide bal sou yo pou panse ke se bandi we, e menm zan yo pable pou neg ki a pte rezistans nan autodefans, pa asasine yo, eh bien, moun nan tirivye la tibounite lanse yon kri dalam pou mande otorite yo pou ou mwen panse avek situasyon qui pas cas sortir pour venir chercher ensemble produit première nécessité que est capable besoin pour continuer à vivre à survivre. vivre allô où? là.

Chou fè taksi, chou fè kabyonet, tak ki asire trajet e dezam la chapel e mi balè. Yo pratikman nan nivou e sitenisa Zagia nan Vilveret, yabzake avèk aktivite yo, sa krenk ta sanpe, paske yu, gen prezidansa Ita, yade pou yon bon boutan nan zon, si la, si la, okina dezam abzake avèk aktivite yo, siyoto konen moun sayo, yo kwen an sa ki gen pou wè e, avèk agrikiltu, sa ka pren direksyon jaden, pren direksyon jaden, sa ki prepare ti moun pou ale l'ekol apre ale. Si don, entrepren l'ot aktivite ki yo genyen, nan kominote de zam nan len. Kite de zam nan travesi pou nou foun koutet stoumachan di salin, nan tou pase pa katriyem seksyon tirizye la tibouni te Savanawosh. E ben ap diyo ke situasyon nan lokalite si la, ni pale trepezi, paske gen kek gen polise prezant nan Savanawosh ki se katriyem seksyon kominal tirizye la tibouni ki pemet ke populasyon nan zon sa al, evakwe avèk aktivite. Men sa pa anpeche gen de goup ki mete yo an rezistans a ki ap veye, tout dan bandi ka pase nan zon sa al pou al kache e ou bien e pou kon direksyon lato sentral pou yo nan lile pou yo

Pote ki travay yo e yo gen plis pase kat l ane. Depi bantisi bas gen kofyo, koupe, yon nan kanal ki pote dlo bayo pou yo kapap pe jade. Pou sa yo mande otorite yo pou yo arje bi rapide pou yo pren kontrol situasyon kapemet ki pe dlo desan. Mwen jwen yo len kite, masan desale, na pase pa baye bachyo pou yon gen tombe la. Kwa peris, la dupou jes kapgesan aye, mante mwen boner, bantisi koko atrasote okipe ok, outla. nan prelaj nan men moun nan kap traverse, pwoske yo mwotre, mm. e eh, se operasyon mm. bat paye, ki te fete fap avèk operasyon mm. ki la polis fèk wak yo te menè, ki patre te kembe, e eh ben, mi se kontinuè a frape sou route nasyonal la. Tout fwa kon men, ki gen anvi. pour traverser au besoin très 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 prudent, acte vigilant, chercher gain bon j'information sur la prendre direction route nationale là en passant par la croix c'est pour se dans tout dernier moment, basique au cours ce vin sensible à la gâchette, à chaque privé, pas traverser ou victime en bas, exaction, acte terreur, monsieur Silao, absime sur route nationale numéro un fou. Sinan pou rentre nan sitte di Zendibarastan, nan ap di yo gen dispositif polisye ki pran depi nan rentre vilan pou kontrole, pou fe tchekpoint, men sa pa empeshe ki populasyon ap vive avek Terez, se ki lasyon ak ap foksyone san problem pou mater nan sitte di Zendibarastan nan Gonaiv, kote kamyonet, yo ap asyri traje ya, men yo tre pwidan pou yo pa pran direksyon lakwa teri, sa yo feti mout kous nan mitan vilan, e yo monte, yo pran direksyon pou yale Goumon, pou yale Henry, men kanta pou desan nan komilister, kanta pou ale nan vil Semakla e men kamyonet, ça, c'est Union Green qui bravait danger. preman direksyon se la. Kantan, chou fèt ak si motosekretyo, son yon gen diyo, le zonjou yako bante plis, pon se si la wak kap kou ekite, pon son diyo kou ekite, si kou ekite liankou, ebyen ap chansye gran ak sa gran velio, pou kap bin ravita yi sou, datan an vil bonayiv, tan pou loutoujou fèt chak maten, prezans polisye, e ki afekte nan, nan, nan sikilasyon, ebyen yon dispose, disponib kap permèt, ke transport alifèt, chou yoto avèk timonyo kap praversè, pou alè l'ekol, elèv, e y et marché public là, recevoir toute qualité de à toute qualité de produit pour venir exposer ça aux gens que les capable n'ont pas besoin de manger, avec un autre objet que les gens besoin pour mettre en d'un disponible dans le marché. Mais les je fais quoi situation paraît très difficile. Par Il mm. n'y a pas de monde qui doit venir acheter dans le maio parce qu'il y a un problème d'argent. Dans le niveau département, la Tibonite, Foucault, c'était ensemble. Information, ça Nous vous le partageons à vous pour m'aider. Si vous avez des questions, c'est la question, na, question, pas question pour nous dire merci. Yes. et Pour souhaiter décidé de recevoir de matin pour te parler avec les internautes, avec Zandy, auditeurs et spectateurs. Alo, Vénez. Oui, Vénez, ou la? Oui, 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 oui m'la, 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 m'la. Nou konen ki bon, fokus lan nan Departement Atibonit si nan aktuellement lan... M'vouyè m'a tali mankis avèk an koupu, m'vouyè m'a tali mankis avèk an koupu, pa kon sak pase fouko. Eee, si... Marcus, eseye pase apel la, rele Vénès pou ke... Oui, gele mou pouta pase apel la, nou kompren sak apri Vélote Boada, mèm sa m vle gade avèk Vénès Sefoko, e eske otorite yo toujou prezant apre masak la, eske yo prezant, yo rete pou y asiste viksim yo, li pa oblize pou Eminis lan, li pa oblize Karlo Serkul ki le remplace li... Est-ce que par des gens qui sont là, qui ont monitoré, qui ont gardé des gars qui savent, et qui ont apporté l'assistance avec la kap monitore, kap gade, sawi, e, avek, e, population Même ça, me bien aimé qu'on ait le les les là rapidement. Et voilà. Donc ça, ça m'a qu'on ait Est-ce que l'État était présent Même si n'a pas été présent pour empêcher qu'un chef gang fait fait fête, ça l'a dit mais comment comprendre après gang fin format massacre, tout y est plus passé 109 chrétiens vivants environ 40 l'autre couché sous cabane l'hôpital à prendre soin et puis gang a fait anniversaire marie c'est ça terrible pour faire qui ça on essaie ça là Ve nes semble pa la Na ve se rebalanse anko An ese rebalanse Gen pou son ve nes E nam gade sa Est ke otorite ou se chef yore tout bon Ou bien se moun ki la kap touche Ve nes komon e Pre bien ma ki Ou bien recevwam la Mda men konen est ke Nan l'hôpital Saint-Nicolas Genye ou sa lantou de l'hôpital La ou bien nan zone Saint-Marc Des otorite ki delege par otorite central yo ki kontinu ap asiste, viksim masak pon sonde ya. E tre bien, e tankou jan, doke gare konite tel, e ansistans ki te vini pou te augmente sou kapasite e l'opital la, e ki te kède kote ki te gen entenant ki te vini pou l'opital la kapap bay moun, ki te viksim nan masak pon sonde yo, e son ke ka ou nisiste. Men kesyon, eh, lò moun ki vini pou pote asistans, se imilyan sa ki vini yo, surtout nan asistans eh, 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 alimenter ki vini, porske se kek ke boat satin avek eh, spageti, e eh, ke ou pote pou moun yo se ke moun yo takabiswe nan nivou debatman la tibouni, de eh, pou moun ki sou ti ponsan diyo fekwese yon imilyasyon, fache avek sa ou pote bou yo kor yore li asistans. Pa. Ok, men, e, gede moun ki viktime, 109 moun moui, E sek nan lo, soukabon lopital, 41 lot blis si nou sot gade sa avek ki fukok sot baye chifyo. Men gade moun ki te kouri ki te kayo ou nan zon po sonde. Kote moun sa ou refije pou l'instant, ki direksyon yo pran nan debatman? Selon hmm. denye chifyo li ou zanviron 6.770 moun e, ki kouri ki te la kayo, genye ki nan diversel etablisman et eskouler. nan Belsemak e konsatu gen yon moun te kay di poch paran de zami ki yo rezije nan siti ni chal chalja e gen yon bo pati la dayo wap jen sou plap si li pierye nan Belsemak kap domi leve ou dayo e, e wikend pase a yo konen on, on wikend ten chalje a koz gen go la pli e moun yo domi an ba la pli malgye te pase jounen nan soley e sityasyon moun son kap parete chak jo pi divisil e yo panjouze man wè Côté de la détermination pour retourner à la chaque jour qui a passé, chaque heure qui a passé, pour savoir qui joue, qui est l'autorité, qui est la voiture, pour retourner vivre la cailloux. Donc, nous devons comprendre que non seulement l'autorité publique n'est pas présente à côté de Mounio, mais est-ce qu'il y a des ONG qui accompagnent Mounsa ou qui sont obligés de quitter la cailloux, la cause et le massacre, à le réfugier dans les autres localités, dans les autres zones, ou bien soit qu'ils amis, soit dans des établissements scolaires, je ne dis là. Est-ce qu'il y a des organisations ONG gen, gen, e ONG ki akompanye moun sa yo? Genyen e de, des organisasyon loko ki akompanye, ki pote support, menm jatou genyen e organisasyon internasyonaryo ki pote ki ki choy bay moun sa yo, bon, se sa ki pemet ki yo kembe depi apre masaklan, apre apre de sa, sa te kapite akou yo, menm moun yo pa sante yo konfortab nan fason ke asistans imanitè yo yo yap vini, e se lon yo li tre emilyan, e se pa kondisyon fa ki yo tap viv, le ote la kayo, se pou sa, ke moun yo reklamè pou e la polis menè operasyon, ki kapte matlik gang nan, nan lide yo men pou yo kapap retene la kayo, pou yo kal viv, la vi normal ki yo tap viv, e depi an bon boutan, nan lokalite pon sonde. Nou kompren vènes, men lò di nou ke mou moun yo pa kontan tritman, yo pa kompren asistans lan, men ki sa wabay moun sa wotou kom asistans, prezizèman ? Alors, genyen nan, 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 nan sa keopote kom manje bay moun yo, e, se te manje ki tou prepare, ki tou prepare keopote bay yo, e pabliye moun ki nan espas kote yo ye ya, yo pat genyen, e, yo infrastiksyo ki te pare, Kam si si yo dezen fè manje pou yo fè manje, ya bezwen de plase pou yo alon lò kote ou bien pou yo al chèche lòt obje pou yo kapab fè manje si tout fwa yo tabayo de bagay ki an kwe. Takou yo ba yo spageti avèk soumon sa ou ili sa din nan e moun yo fè kwen ki sa paka li paka vreman reprezenté an ye pou yo par rapport e avèk ke 100 miyo ki gen e de kantite moun ki de plase la de ou kapive nan mèm espase. Mm -hmm. Trè bè, vènes, e kontinu vou founije gade sa kapase nan debatman an. Nou menm nou fe konsta pa nou, nou kompren kontran di ko fe ya, sa di nou anpil sou jan sitwaen yo menm yap, yap viv apre masaka e sa di nou tou ki kompotman li ta genyen parapwa ave yo. Mersi, Vénez. Mersi, Makis. Mersi, Fouko. <sighs> e gozi, Samedanji. Ou, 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 ou kompon ba yo? Ou kompon okay. ba yo, Fouko? M kompon ntande, map gade. Mwen moun yap fe foulay, Makis. Mwen moun yos foulay. Mwen moun yos <laughs> foulay. Makis, lèm tou dou la pou debil tret lè gason. Mwen koman se dè akwa avou? Kalki lè tel ma byen mache jysk apre zan. Mwen koman se dè akwa avou? Mwen toujou byen dormi, Makis. Mwen fè bon rev. Mwen mson lè ki toujou optimist. Hmm? Sa vezim tou weba yo ka, ka toujou ale bien. Mwen msin nou nan situasyon difisil. Mwen gede kwa tori? Makis, m optimist. M kre optimist. M kon nè ki sa m optimist? m'optimise, optimiste les m'a regardé façon paysan dans département oui notre des pays a fait ou canal oui m'ai oui. 5 goud m'ai 10 goud quelques autres amis capable mettre ensemble avec nous même tout nou met ansama, nous mettre ensemble nous bail 25 goud qui contribue bien à acheter un sac ciment mm -hmm. Un sac ciment yo pas parcelle dans béton etc., cetera il a construit base canal là dans trois mois, dans quatre mois, dans cinq mois, je connais Guen de l'eau, a oui. suis ouais. en bon a, a je suis Là, je optimiste parce que je suis action pour poser Marcus. Mais je ne suis pas optimiste. Je côté un politicien. Je suis désolé parfois. Ou si on font des choses, je me dis, wow, quelle di, chance. C'est wow, chance, m'a dit dis, Marcus. Parce que pas gagné que j'en préparer vraiment. On nous prend exemple qui saute passer là, qui traite les garçons. L'opprend conseil présidentiel. Gade pou e, le pwemye instalasyon an tap fèt, ki preparasyon ki te genye? Le Edgar Leblanc tap installe nan tèt konsey la, ou bi le o mm -hmm. tap installe tout pou mbyen zase. Jou an te installe tout la, Edgar Leblanc te tou nan tèt la. Me, le o vin pa sel bay Leslie Voltaire, esko wè te goun preparasyon ki te fèt? Mm -hmm. yo bay la pres gandevou yo vin meton not deyo pou di non, e, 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 e se pa avri apre sa, 2 an la pres ge tan an espas la etranje koman sa preyini e pi se lesa pou ap kura un bale ap pase bale, ap chè chè chèz chè chè, ap rangi, men kè skè yo fè peyi san planifikasyon, non mm. sa mab diyo Maté Anfoukou, sou permette mwen anti-motion y... y... bon, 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 Mat, Maté mab di sa son peyi nou alèz nan lè formèl Voilà. Nous pas, ne pas respecter aucune forme. Mm -hmm. Nous voulons nous, nous faire la, la forme. Mm -hmm. Mais nous ne voulons pas respecter la forme non plus. Ok, ou bien mm -hmm. on rendez-vous comme un instance officielle. Oui. Et que on cérémonie a commencé à telle le. Ou pas même qu'à respecter le, voire pour ta respecter l'agenda. C'est clair. Quand on pense Marcus, je ne pas faire bon rêve pour les pas faute. Tet mwen pa kon sa, mwen pa, pa jan de moun kom si ki pa vle ou moun, epi mwa priye bon diye pou li, mwen pa kapab. Mwen msi pou mbre mwa di bon diye kase kouk, mwen pa ka fe hipokrizi. Se... Si nou di bon diye son de kel son de yon, apre, mm -hmm. eske mwen ka bay manti de la priye. Fwa mse si se fwa moun deta tet mwen. Eswa sem, mm -hmm. ki de moun ou pa vle ou pa ka di bon diye, mwen de byen pou li manti ou konen anke ou se pa diyon vle pou li, mwen to. Mwen pa mm -hmm. ka bay, mwen pa ka fe sa. Imagine ou ga som. On s'est des nègre, chef dans le pays d'Haïti. Les hauts t-vêtements ne pas te faire ma Ce n'est pas les hauts sèches qui peuvent te mamite. ma mite. Ce sont des miracles seulement pour t'avoir fait ma Oui. Ma si notre tranche d'âge, 30, 40, pour aller tomber dans 50 ans, ou pas commencer à oui. dégager pour mettre ton bagage camper, ce n'est pas les 60 pour aller vivre avec des efforts, pas qu'à faire encore, si tout le oui. pays d'Haïti pour penser que des bagages peuvent fait. faire, non, l'État va rentrer pour aller voler seulement. Ça, Apre sa. Defini si mwen. Gon la jouni vi. Sal jou jou son kafe se, ri depiti tou fe son pat kafe nan la joute fel la. Yo, yo pape fel non. Malgre sa yo pape fel non, Makis. Sab le zi, nan san ap pale a, sab le zi ki gon se yon nega kafe politik, yo te supose mm -hmm. met kwa ou dehe, pi yo baon se yon jen gason, ki yon plus ekspeyans, ki yon plus konviksyon, ki yon plus ju. Et, et... Ma, yo pa ge konsyans sa nou, bon me ekspliko ok trek le. Nan pe mm. iday, si yon neg te pase, non pos li pou mbaf. Ou mwen te pote bourre nan politik la, al pat konen si se konsal deye. Legon lot kap vini, lot lage bon jan, kam si lot lage volonte pou la avanse. Koto te pren baf la, Fwa kouge kouraj ak kapasite pou di lot la. Moun chè, konseyel, bali bon konsey. Pou di, mè kwa man pou l'pase la, paske mwen mte eseye pase, mè ki souflet mwen te pran, mè ki eshek ke mte pran. Mm -hmm. Yo, pap edo pase etap difisil la, paske tout moun vle priorete nan mèm nivou, son politik krab ki fet nan peyi da iti, yon apra le lot deson. Le lot la resi, pase agasom. I pase etap difisil la, yo wèl pase wè. Oui. Ebyon pral sezi we, moun ki tap eseye pasi ak pat kapap de kon group ki te bloke la, li pral mette ansama vek menm group sa avan ki te bloke la, Makis, oui. pou ke te tsuilot ki pase ya. Pase nou tout suppose retenan menm nivou. E kote bagay mm -hmm. la kalega som, mwen mm -hmm. menman pa ka panse pozitif pou politisyen ki steryl, pou politisyen mi let. Bon, <laughs> moun ki sa mou disa? Gonseri denè goutade yo medsen nan peyi da iti, Marcus. Yon nan politik, yon gen 30, yon gen 40. Eske yo jambay 5 moun pi ki? Eske yo sove 5 vi? Bacham tade yo, onjou te travay nou l'opital. Ouè. Ouais. An nou pre pa ekzamp, Voltaire ki sey achitek, nou tout konè. Mm-hmm. Montrem, montrem 5 ou bien 6 gwo mpou jenon y fe na peyi da eti. Bon, bon, ma adres yo mal gade. Non chyke... Bon, e posi ka, ja, o, li ka adjou ke l pa jom te gen pouvoa nan mouman. Alo, li te ka toujoute nan yon pouvoa ke te gen pouvoa. Men <touf> li menm pa jom chef direktman. Enbe koun ya la. E pa moun sanou. Makis, se depi le moun nan chen bou l fon bagay, an, oh, on agye 80 l ane, e pi se lè sam pral fou el nan minister la sante, volè l pral volè, pa ganyè l pral fè. Agan yon pral fè, neg la agonom. Ok, ou sa agonom, bavre makis. Mm -hmm. Ou pa djwen kote nan l'Etat pou te pote bourre pou al volè pou fè bel bagay. Ou sa agonom, mè. Mwontre m, pandan 30 an nan politik la, piye zaboka pran 8 an, 9 an pou l'donè. Komi piye zaboka ou plante nan peyi? Ya les ambral ko. La, ma panse, si ou kage pasyans pou plante yo green zaboka apre 9 an pou l'donè, Jounen jodi a 60 an ou nan toube nan politik ou se agonom, mou ka espè ou an ti bagay nan, mou pa sou te plante 5 pieboa. Mou sa agonom, ou eti di agonom nan, mou se nan patopre sou chitanon bi ou ap boulè ka ou chou ap fè politik sal. Ou pa akompanyè peyizan. Kè le bagay pou fè? Ou pa bezwen nan l'Etat nan pou fè l'makus. Ou mm -hmm. se architek, se pa oblige nan l'Etat nan pou ye. Men nan model konstruksyon kap ka fèt yo, si se bi ou ap metè kampe, pou bay konsultasyon, koman pou konstruksyon yo fet, ki model e, e architektu pou yo genye, vi nan sanman vek an ide, an mwen nan dis ka e ven, ka e ka konstru nan pe ya, men, gade architektu sa, se te architektu entel, men, bon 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 mou bon, bon, referans, zero bari, mwen mpa ka optimisme, ki se pa fort mwen. E yon nan problem ki gen la, wapiske ou pran ekzamp agronom, mm -hmm. se ke gonsenye de metye ki mande ki ampil moun dwe sou teren, par ekzamp agronom, fowal sou teren, Nous sommes des paysans cultivateurs. faut foncer la velle. Sortir pour l'école là, vous vous mettez avec l'expérience que vous avez, et puis nous avancer ensemble. Et nous e plantons la terre, nous cultivons. Donc, vous vous de plus en plus, les gens qui ont il le job, plus envie de job des jobs. Ils ont plus envie de travailler avec des organisations internationales. Et les organisations et... internationales, ça le faire fait même Ça le vous Protéger, ça ne vous Non, définitivement non. <laughs> Mais c'est ça, Mamdou. Parce que lui-même, il ne va pas dominer la société. C'est que l'envie de faire l'argent plus facile. Les gens dans les agronomes, les ingénieurs, les médecins, les médecins dans l'hôpital, besoin d'un hôpital, dans dispensaire, dans clinique, ils ont plus envie de travailler avec l'organisation internationale pour qui ça parce que le projet qu'on a, qui est le ballon que le top fait sur l'année, dans deux 3 trois mois, c'est un conseil de médecin que je connais personnellement qui me que Yo bayan pou ki sa pou yo al baon bourad nan l'Etat. Ou bien pou mèman l'travay nan klinik yo porske e yo pa kamande moun yo gòd ajan. Pase moun ki vin nan klinik lan pilade ou se moun ki soti nan masla ki bayan ap travay. Yo oblije ap bay souen ke moun yo pa peyi. Yo djou, yo pa kal travay nan l'opital publik. Porske l'Etat pa peyi yo. Bakis, wap sezi we. Okay, Mwen sa yifou kou pou mzi moun yo. Se l'Etat peyi yo mèd sin 30 mil gòd Par mwa. An bare diwi, aloske gen yon organizasyon internasyonal, par mwa ka peye bon, l, 3.000 dolar. 3.000 dolar, dolar, vetwi. Donk, eske men, sen sa li men, li pral di kon sa ke, bon, ni se patriot, donk, mwen men peyi ya, donk, l ap toujou tante pou l al travay nan organizasyon internasyonal. Pase 3.000 dolar sa ke l ap fe ya. Nan 3 mwa, l se 9.000 dolar gen. Nan 3 mwa, l eta se, e, l eta li men se, 90 000 gouttes libales. L'État a 90 000 gouttes dans 3 mois. Alors que l'organisation internationale, là, a cumulé 9 000 dollars. Donc 9 000 dollars, ça. imaginez, dans 3 mois, elle a acheté une petite machine, elle a payé un appartement, et puis il a mis un petit business sous-côté, sous-pied. Elle a fait une petite clinique. Et puis, Marcus, en résumé, peut-être le pays a changé. Mais qu'il qui va changer le pays là? Mm -hmm. M komprende trè bie sa di al. Pase koun ya la, moun avin gen plus interè nan organizasyon internasyonal la ki travè la ka li. E, se la map djou gasom, se vre ke organizasyon al pote si po, men se pa pou san rezon kon seri de peyi, kesyon de organizasyon, yon di, e, hey, e, hey, e, kapè la pou nou se l'vou. Men sou man la peyi sa yon koukou? Mm -hmm. L'Etat... L'Etat moun la... responsabilite, yon fikse tout bagay. M, m. -hmm. Yo fikse yo, men koun ya la, si na plen yon pe yaga yon gan, pe yaga goch, pe yaga doat fon fon chwa. E chwa wap fè, a, se pa paske ou e bagay la, pi fasil ou bien, ou ka jwen pi sa avantaj la, se sak pi difisil la pou chwazi fè yo, Makis. Mm -hmm. Jounen jò diyan pou ekzap kle.

Ou ap oblije kom si kase ou pa ka reziste. Fwa fon chwa. Si se 10.000 moun kap mounri, ke 10.000 moun mounri, epi makis nou plante la, te la kay nou. E defwa nan non. la vitou, rezon ki fe kon pa kap moun bon desisyon, se paske ou genye, ou genye to ap avantage devon. Oui, ou ete nan zon de konfor. E ki sa te mwanto konfor. Able soti nan zon de konfor. Ah, ou konfor tab. Bon, m pa plante, bon m zon bagay. Ou e fenomen insekirite e an ap rey da iti, Ou kon yon nan rezon ki fe populasyon pou kon leve l'pase? Ou ton de la gen tel ki te la tap pale mate yon nan radyo, me yo jwen tet non kote Munda, an kote Marcus? Ou kon sa kwe sa? Gon goup moun nan peyi ya, yo gen diaspora kap vowe baray bruyo. Mm -hmm. Gon lot goup nan peyi ya, neg nan sekte privé jere. Gon goup vreman kap soufrik nan gran goup. Gon goup ki konekte ansama vek fontiyay yo, Qui a l'acheté manger rentrer dans pays d'Haïti. paysan pas qu'à travailler, donc nous venons ap monter descendre mon descend tu apportes ton organisation tout moun attend à savoir doula Mais si où t'es qu'on enlève on Martin Marcus, pas qu'Internet capoté, pas qu'organisation capoté, pas qu'on famille à l'étranger cap voilà tu mettre ou aller chercher manger manger. Ou t'as chercher travail pour faire. Elle laisse son le pays d'Haïti qui travaille. Ou tap sezi we a isye leve yo apopte la ria yo di leta peye mla jan. Peye m baske m travay m popto patap fel. Ou tap sezi we gari koni pa ka domi, menm deplase l pa ka deplase ki tepe, paske l tap bayi sekurite, paske populasyon, ligre gou, patap ge kesyon pegan, pakapase lam, pakapase. De fwa se telman ou genye moun katponsan soma avon ki fe... Ou rete nou espase epi wap reflechi yon tel apote, ap tel apote. Ap Pye ke wap mouri, vantou, kade nap chop chop gaz. Men sou pa ge espwa, oken kote kap voe, ou tap leve wale cheshe travay pou fe. Ou kon yon nan rezon ki fe? An pi la isi, nan nepot lot peyi wale, yo pral dou peyi yadi. Paske peyi sa, pa ge fe kado. Pa ge mm -hmm. matan tou pral kapabal -ka manje la kali. Chak moun ke bil yo pou yo peyi. Zami yon bien famille accepté au fait, au ou moins la Kaili. après moi elle commence à bordandi parce que c'est billier Marcus mm hmm faut le payer courant souret au faire moi on regarde télévision et bien la cap augmenter oui ou ap manger tout ton chita devant télévision on regarde faut temps en temps dans frigidaire ou l'ouvelle chap chap pour prendre petit bagage pour manger et mais connait la levant toi plein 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 ou va le toilette plus souvent ou va la Kounya la, chakou pe zek, glou fè rr pou flosh toalet. Se pa te, e se pa kout pikwa bay pou fouye, e pi pou pou pou. Sak pal pase gasom. Bil la pou gmante, moun ap ap karet kap ka ap gado. Definitivement. Fon chache yon travay pou fè. Le sa se pa, ke moun an ki di, se pa avlel pa veyolo. Se bil li wap pou gmante, fon chache yon travay pou fè. Le kon sop, reflechi woy bontie, ki kote mbra l travay. Mba, wap met kode yo ap chache travay pou fè. Wap chache travay pou fè. Mm -hmm. E wap akaba joun travay pou fè nou.